mizik lan, jan m t ap di li la avèk mesye yo la, li fè Pop Smoke, sètadi li komèsyal. Donk, m renmen sa m tande a, li komèsyal, li vandab. Donk, m espere ke li fè siksè e pou l fè a. E mwen menm, m toujou la mwen menm pou kòmsi pou lapè brother. E lè m di pou lapè a, ou se mizisyen, ou se atis. Lewa se animatè. Ou ka balanse sa. Dezyèm nan. Pa nenpòt ki mwayen ou menm avèk Lewa n ap kwaze kanmenm. Tande wi ti Jezi. Ye, m tande. Guy Wewe, a un certain moment, misye te gen yon ti endiferans, yon ti mezantant ansanm avèk mesye T-Vice yo. Resaman la, ou wè Roberto nan studio, Guy Wewe vin pale de kanaval, etc, etc. Sètadi. M ap big up Sajès nèt ale, e Sajès m te fèk ba w big up ou nan live la pou bèl travay w ap fè. M re big up ou ankò. Ou mèt ale baz. Ok, sètadi, Etchèmay la se konsa l ye brother. Jodi a la ou bezwen animatè a, Ani pa janm di w pa bezwen animatè a e animatè a pa ka di l pap janm bezwen Topson. Paske lè w gon mizik ki sòti, mizik la hit, li pral gen moun nan emisyon l k ap rele, k ap di brother, make sure w jwe, k ap solisite mizik Topson. Mwen menm m pa twò renmen tankou, se menm jan pa egzanp tankou dènyeman Bob Kayou te fè on deklarasyon nan on emisyon televize, epi misye di on bagay de Carel. Mwen menm m pa pral kòmsi pou di w vin defann Carel oubyen defann Bob Kayou non. Men pa kont, lè se atis ou ye gen bagay ki pa dwe sòti nan bouch ou. Gen bagay ki ka toujou sòti nan bouch ou wi, l ap sòti nan bouch on lòt moun, men se pa ou menm ki sipoze nan bouch ou pou l sòti. Ou se on jounalis, ou se, Leroy se on jounalis, e ou se on mizisyen, ou se on atis, Leroy ap gen bezwen, w ap gen bezwen Leroy. Si nou te hang ansanm, nou te hang out ansanm, nou te fè nenpòt sa l te ansanm, li pa bezwen se nan on live, gen bagay ki ka jere, ou rele Leroy, Leroy rele w, epi nou jere sa. Kòmsi se sou entènèt, sou live pou sa ap vin, ou moute live, w ap di Bon, nèg la nan live pa l, e nan live pa l misye l ap pale kaka wi. Kisa k pwoblèm lan menm? Kisa k pwoblèm lan, Topson? Mwen misye nan live li l ap di oh e Topson se patnè m wi, oh game sa k ap fèt la, la l depase Topson, e Topson yon bon bagay wi, li bay ti manti, l ap bagay, misye ap di yon ekip kaka. M di oh, sa k pase Leroy la? Sa k pase Leroy la? Fredly Jean Baptiste se patnè m li ye, Leroy se patnè l, Leroy pa patnè m konsa jan l patnè w la, men li se patnè Dread Shoot li, m oblije asepte Leroy. Ok, mwen menm m p ap ba w manti, depi lè m wè ki tèks nan dwèt Leroy, m pa t janm feel vibe Leroy. Non men kounye a, tande, si w pa, tande, tande, Topson, si w pa t janm feel vibe Leroy, poukisa pandan tout peryòd sa yo nou te ansanm, nou t ap vire ansanm, Non, tande, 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 game nan, tande, game nan gen prensip ladan. E se youn nan ti bagay kòmsi dèfwa gen kèk atis pa konnen. Si yon nèg se frè Fredly, m gen dwa pa renmen vibe nèg la, men si l avèk Fredly, m pa ka di Fredly fout misye deyò non papa, e kòmsi m te respekte Fredly. M gen dwa pa antre kò m sou nèg la fwon. E ou konn se Leroy ki prezante m, ki prezante m ou menm, ou konn sa? Alèz. Ok. M pa sonje kilè, but mwen menm, m pa gen pwoblèm a sa. But mwen menm yon sèl bagay m konnen, Mwen menm avè w nou gen kontak dirèk. Yeah. E tou kòm ou gen kontak, e tou kòm ou gen kontak dirèk a Leroy tou. Li gen kontak dirèk. E premye fwa lè m ap kwaze avè w, e mwen ki envite w. Mwen envite w pèsonèlman nan birthday mwen. Se pa vre? Yeah. Nou gen entèvyou lòt bagay pou n fè, ok. Leroy se patnè Shoodly man. Leroy fè travay li nan bagay. Non, m pap dakò. Leroy se patnè w tou Topson. Tande, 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 tande. Li ka pa patnè ankò, tande, tande. Non, fò w di sa. Tande. Leroy se patnè w tou. Ok, si Leroy te patnè m, Leroy pa patnè m, boss. Ok, vwala. Kounye a la w ap pale. Leroy pa patnè m ankò. Ou konprann sa m vle di la? Paske on nèg ou sòti avè l, ou manje avè l, w ap bo ansanm avè l. M pa sòti a Leroy non, n ap sòti Leroy la tou. Leroy monte machin mwen oubyen l monte machin George Shoodly, n sòti. N ap achte drink, n achte bay Leroy tou. N ap bagay, nou bagay. E pa yon Leroy pa janm depanse yon dola nan mouda l non brother. Leroy avè nou, Leroy ap fonksyone, n ap fonksyone. Ok, men gon, tande, gon respè pou Leroy genyen. Fredly ka voye yon ti kaka m rele Fredly apa m di a Fredly yo, tèl bagay, tèl bagay. Ou konprann? Yeah. Men, Leroy panse se li se Leroy e l ka fè moun nenpòt kaka, tout moun sipoze bwè l pou li, tout moun sesi. Non Leroy! Ou pa Leroy. Se non Leroy w met ba w non, men ou pa Leroy. Ok? Mesye, bon, mwen menm, mwen menm, mwen menm, M vle, tande, Topson. Rap kreyòl gon sèl king, li rele Wendyy. Epi l gen Ti Jezi, ki son king tou. Chak wa wa nan wayòm yo. Mwen vle nou jere sa. Topson, Li tande, li gen papa rap la ki se Fantom. Chak nèg yo ki gen non yo kanpe dèyè l, yo valide. Lewa, nou pa valide w anndan rap kreyòl. Ou poko welcome brother. Tande, m bon wè, Fè kapon, fè kapon. But Lewa, ou poko welcome nan rap kreyòl. Ok, frè pa m. Si w bezwen welcome nan rap kreyòl, vini byen. Tande, ban m di w yon bagay. Topson, ban m di w yon bagay. Resaman m t ap fè yon diskisyon konsa, Lewa te la tou avèk Tony Mix. E Tony Mix t ap di ke, tankou pa egzanp, animatè konpa pa dwe pale de rap kreyòl. Mesye, s on sèl biznis li ye, s on sèl etchèmay. Lè m al aprann kominikasyon sosyal, brother, mwen te ka on jounalis politik, mwen te ka on jounalis kiltirèl, mwen te ka on jounalis spòtif, mwen te ka on redaktè, mwen te ka, kòmsi nenpòt bagay, m te ka on prezantatè. Mwen gen abilite pou tout sa yo. Mwen chwazi kiltirèl. E lè w di kiltirèl, nou panse lè yo di kiltirèl se sèlman konpa yo di. Non mesye. Lè yo di kiltirèl, rasin nan, on mizik rasin sòti la, mwen ka bay pwendvi m sou li wi. Paske mwen etidye l, mwen aprann li, kòman pou m kritike yon œuvre d'art, kòman pou m kritike yon œuvre artistique. Sètadi, lè ou di, m pa vle pou n ap mete limit sa, m ap tou di sa nan live ou a, kòm se yon live yon rapè, m tou di sa anba live la. Pa gen yon kote ki di ke animatè konpa dwe pale sèlman de konpa, e animatè rap dwe pale de rap sèlman, non. Animatè a, sa nou rele jounalis kiltirèl la, li ka pale de penti, li ka pale de mizik, li ka pale de skilti, li ka pale de dans, li ka pale de teyat, li ka pale de sinema, li ka pale de potri. Donk pa gen kesyon, pa mete animatè rap fas a animatè konpa, oubyen mete tandans fas a tandans. Deja nou gen yon pakèt tandans, youn poko ka te kò entènasyonal la vrèman, nou pa ka goumen pou sa. Ban m yon ti mosyon, ban m yon ti mosyon baz. W ap byen pale la. Men sa k ap diskite la kounya, li trè diferan. Leroy se yon animatè konpa, men ki echwe nan. Non, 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 Ok, tan, tande m non. Ban m yon ti mosyon, ban m yon ti mosyon. Leroy se yon animatè konpa ki echwe nan konpa paske la l kreye divizyon nan konpa. Sa Leroy fè nan konpa se pran kòb nan men djaz sa, epi lè djaz la pral soti albòm, kraze lòt ti djaz ki gen dwa pral soti ti mizik, ti albòm yo, pale kaka de yo, vin ak fo dosye, kreye lòbèy, epi pou l moute nèg li pran kòb nan men l lan. Kounye a, lè nèg sa a gen dwa pa gen kòb ankò, l pa fè kòb, albòm gen dwa pa mache, li pa ka peye Leroy ankò, Leroy menm kouri al rekraze nèg sa a li te konn pran kòb nan men l lan, sesi. E sa misye pede fè nan konpa. Nan moman an la, Leroy dead nan konpa. Tout nèg fin konn game Leroy a, game Leroy a pa mache pou li. Tout nèg fin konn game Leroy a, li pa mache pou li. Kounye a Leroy ap foure, ap eseye foure tèt li nan rap la, men si l te vini byen, menm jan Fredly vini an, menm jan yon seri de lòt nèg vini an, menm jan Guy Wewe fè l lan, yon atis vini l fè yon bèl travay, li pase sou plato, plato pa w la, ou ba l respè l, ou ankouraje l, ou bay ti kritik, ou bay ti bagay, ok. Men misye vini la, Misye, Kisa, kisa k pase? Kisa k pase? Talè, talè, Kot pwoblèm lan sòti? Tande, misye vini la nan game nan, Kenny pa gen anyen a nèg la, li gentan al blaze Kenny. Depi ane pase m ap gad misye nan peryòd kowona. Ou lè w a men kijan l fonksyone. Lè l bezwen like ak views, li ka leve yon jou la epi li glise sou Instagram nan, li wè yon atis ap byen pase, whatever nèg li ye a. Epi l di ok, misye ap byen pase, li menm se negatif la l bezwen kreye. L al kreye yon bagay negatif, e pa yon ti kritik pou kreye ti buzz non. Li kreye yon bagay negatif pou l blaze atis la, pou l, swadizan li konnen gen te dwa grenn moun ki ka konnen Men tande, kòman fè se kounye a w fè remak sa yo? Topson, kòman fè se kounye a w fè remak sa yo? Talè, talè, talè. Mwen lè m pale, m pale klè. Kòman fè se kounye a w fè remak sa yo? Talè, talè non frè pa m. Lè m pale, m pale klè Fredly. Kraze atis oubyen mete atis fas a fas a atis, fè dis, fè dat ou se lòt bò, e pa vre? Mwen menm mwen te toujou wè vye game Leroy a son game sal li ye. M rele Shoudly apa m di Shoudly yo ki kaka Leroy ap fè konsa menm. Rap kreyòl pa fonksyone konsa tèl bagay. Shoudly di m Leroy jan w wè li a e konsa l fè game li e konsa l fè ti afè l pou l fè ti live li ti bagay li bagay ok. Ban m di w yon bagay baz. Jan w wè m sot di w la. Mwen menm Leroy ap fè afè l, li pa teste m, menm si sa l ap fè a m pa renmen l, m pa pral moute nan live pou m vin pale kaka de nèg la this and that, e pa sa. Men brother, nan ka kò la, lè w wè m gen ti limyè pa m nan sou mwen, ou vin teste m kounya, bon mwen menm m ap ba w sa w merite a. Ebyen sa k fè m fè remak la kounye a e paske kounye a l vin teste m. Paske Lewa teste tout nèg li wè k gen ti limyè sou yo, pale kaka de yo, li pa bezwen konn sa l pral di a ka afekte w, li pa bezwen konn sa l pral di a ka afekte fanmi w, li pa bezwen konn sa l pral di a ka afekte fanatik ou yo, li pa bezwen konn sa l pral di a ka afekte team ou, li vini l di yon kaka, l kreye yon kaka, epi kounye a la pou l panse li ap jwenn vizibilite e sa k pral ba l views ak followers. Imajine yon nèg ki moute nan yon live, li fè plis tan ap bloke moun, Brother men chanje game ou an, ou wè game ou an pa bon. Mesye pou bèl travay Wendyy ap fè la a, pou animatè w moute, se kaka w ap pale de li. Men ou son egri man. Topson, ou poko janm di m kot pwoblèm nan sòti. Tande, tande. Tande, tout moun ka fè analiz. Ou poko fè m konnen kot pwoblèm nan sòti. Tande, Fantom pa pafè, pa gen moun ki pafè. Ou ka fè analiz, ou ka moutre gon ti feblès, ou ka bagay, ou ka di se n dat. Pa itilize bòz nèg la pou eseye kraze l sesi. E dayè, mwen menm poko, m gen dwa poko di non moun nan nan live la. Pase ou konnen mwen menm, menm si ou wè m son nèg m ap aji a emosyon, gen de prensip mwen kenbe tou. M son bizisman. E se sa m pa vle a wi, tande. Ok, Se sa m pa vle. Se emosyon sa m pa vle. Pa kite moun entènèt ap kòmsi emosyon take over epi aprè sa pou mwen nivo sorry, m pa vle l konsa. Tande, n al lekòl, nou edike, gen de bagay m pa pral antre ladan yo. Se sa yon pakèt atis gen dwa pa konprann. Bon, Leroy, djòb ou se pran kòb nan men moun pou kraze. Pran kòb nan men atis pou kraze atis. Pran kòb nan men manadjè pou kraze djaz. Pran kòb this and that pou kraze djaz. Kisa Leroy jwenn nan pran kòb pou l kraze Wendyy? Ou pa jwenn anyen ladan. E dayè pa gen nèg ki pral ba w bon kòb. Ok, ok, sa k fè w di l kraze Wendyy? Sa k fè w di sa? Non, Leroy pa ka kraze Wendyy non. Men lè w moute sou entènèt, gen de tenten pwopo w ap di de atis la k ap travay. Imajine w mesye, nèg la, tande, nèg la pa jwe pandan konbyen ane? Depi anvan kowona frape, nèg la pa jwe. Nèg la manke mouri. Tout nèg wè ti videyo. Mwen menm pou tèt pa m m ap gad Wendyy m di kè m fè m mal. E pa vre? Lè m wè ti videyo kote nèg la pral antre nan avyon an, nèg la desose, nèg la piti. M kwè gon pwogram Sumfest misye t ale, swa Blaze te fon foto avè l, tout moun ap gad Wendyy ap di oh, e pa Wendyy tounen on mò bagay. Tout moun bay, tout moun, tout moun feel sorry pou Wendyy, tout moun, gen moun ki pat renmen Wendyy ki vin renmen Wendyy akoz de mechanste yo panse yo t ap fè l oubyen atis la manke mouri. Wendyy travay pou sa. M pa vin fè live pou m pale de Wendyy non. M just pran yon egzanp. Tande, tande. Men kounya nou t ap mande, nèg ki te bezwen views, like, yo t ap mande pou l tounen. Lè pou l tounen, welcome nèg la. Pa gen moun ki pafè. Welcome nèg la. Nèg la jis Dubai, li fè konbyen videyo. Kit li gen sponsor, li pa gen sponsor, m pa bezwen konnen. Men, respekte efò moun. E mwen menm ki fè yon videyo, youn nan videyo k koute plis kòb nan rap kreyòl la. Ou wè m pa janm di nèg anyen. Lè nèg ap di m konn sa, m pa janm egri, m pa egri nèg. M pa janm egri nèg. M swiv tout bagay k ap pase sou entènèt la. Si yon nèg fè yon bagay ki pi bèl ke pa m nan, m al, m al, m al, m al met grenn nan mouda pou m eseye fè yon bagay nan menm nivo oubyen ki depase l tou. E konsa m fonksyone. San m pa gen ide negatif, san m pa gen ide egri. Le, mwen menm, m pral reponn kesyon lan trè klè. Lewa. M fè live jounen jodi a, ou wè m ap pale de Leroy. E pa paske Leroy se yon afè. Non, Leroy pa yon mèd. Se bezwen m bezwen fè Leroy konnen l pa yon mèd. Men sa m Non, non, Leroy pa gen dwa, tande. Leroy pa gen dwa, tande. Tande, m pa tande, m pa dakò. Topson. Ok. Ban m fini aprè sa m pral pale. Ban m fin di sa m ap di a la. Si Leroy, m pa konnen w konsa, m pa konnen w lontan. Ou se zanmi patnè m. M asepte enga ou t avè w dèfwa. E pa vre? Si m te konnen w lontan, ou fè m yon pwoblèm, m pa t ap janm vin repwoche w oubyen di yon bagay k ap parèt tankou yon repwòch. M pa konnen w lontan, bwòdè. Ou zanmi patnè m konsa nou enga out. M patnè l Rancho, lè w a gen yon bil 115 dola nan mouda l ameriken, m pa t ap bwè ansanm avè l, m just parèt a Biggistal, li rele m apa l ban m bil la, m pran bil la. Mwen a Biggistal nou peye bil la. San nou pa di w anyen. E nou pa pe, nou pa konn pe, nou pa konn mande w fè pwomosyon pou nou. E nou pa fè l pou fè pwomosyon pou nou. Nou pa di w al pale nou byen pase n fè sa. Nou ba w respè a. Ok brother. Bon, tande, m pa gen bòbòt, tande. Lewa pa gen bòbòt. Lewa pa gen bòbòt, m pa nan masisi avèk Lewa. So, nou bay Lewa respè a paske se zanmi w li, se zanmi Dread Shoot li. Dread Shoot li avan epi se zanmi w. Topson, Epi tande, tande, tande. Nou konn Non, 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 fò w tande m tou. Talè, talè, fò m fin pale men. Live la pa pral koupe. Live mwen ap rete 5 M konnen, tande, men se nan live ou ye. Non, non, ban m fin di sa m ap di a, epi m ap ba w pale. Paske m te mande w se mwen guest la. Tande, bon m poko fin di sa m ap di a. M poko fini. Ok. Si se konsa nou fonksyone, brother, m pa, m pa, m pa janm blaze w, m pa janm di anyen mal de ou. Tout kaka w ap fè, bullshit w ap bay, fake w ap bay, m pa janm di ankenn bagay mal de ou. W ap kraze atis, m pa janm di anyen mal de ou. Men ou pa ka moute nan live ou, w ap vin di, Joy Chou li pa anba live misye, l di misye yo, met respè sou non ti Jezi Lewa. Misye di Judge Woodly, misye di yo, oh, Topson remèt Judge Woodly telefòn nan. Judge Woodly pa t avè m brother, e kounya Judge Woodly vin la. Sa vle di just sa k mennen tout bagay sa la? Non e pa sa, e pa sa. Misye ap di Topson, yeah, Topson bagay, wi bagay, oh Topson la, li menm misye bay ti manti, misye tou ap bay ti manti, misye ap sesi. Poukisa? Poukisa Leroy ap pale kaka? Paske Leroy mete m nan live li, li expect ke m ta pral pale mal de Wendy. L ap eseye mare pye m a yon seri de kesyon, m di misye non. L ap pale m de mizik Wendy bezwen update, mizik sesi. M di misye yo ban m di w yon pawòl brother. Ale Dubai la fè yon videyo a se yon fòm de update li ye sèl. M di sa sèlman gentan yon update. Paske nou pat genyen l nan HMI la. M di ou pa konn vizyon nèg la, se yon atis li ye. Ou ka fè analiz ou, ou ka fè sesi. M pa la pou m pale mal de Wendyy, m pa la pou m pale mal de ankenn atis brother. Lè m parèt nan yon live, m pale konsa, e paske m tande nèg la pale yon kaka de mwen. Men mwen menm m pa janm parèt an premye fwa pou m annik parèt, m wè nèg la fè yon bèl bagay pou m pale tenten de li. M wè li k ap mennen pou m pale tenten de li. Non, m kwè nan travay mwen brother. M kwè nan travay mwen brother. E chak jou m al nan studio. Ok man. Sa vle di man bagay le roi vin di le roi bagay bullshit. Le roi m pa bezwen Bon m di w m fè 50 pousan etchenmay whatever jan nèg yo di l la mizik ayisyèn epi lòt 50 pousan an e etranje a m target avè l. Album mwen an gen plis nèg ki rap an anglè sou li ki pa menm ayisyen menm ke ayisyen. Le roi si w konnen nan rap kreyòl ou ka kraze ti jezi kolangèt manman w le roi. Ou mèt pale Fredly. Ok, bon, pase m gen enpresyon w panse e Leroy k nan live la. M ta pral di w se pa Leroy. Bon, mwen menm. Bon, Leroy anba live la l ap gade. Jan m ap di w lan Topson, m pa wè kisa ki mennen tout bagay sa la. E gen bagay, jan yo di an, kòmsi lè linge sale se lave en famille. Dread Shoudly pa respè w gen pou Dread Shoudly, sa pat sipoze rive la. Pa respè w gen pou mwen, sa pat sipoze rive la. Dread chita la wi. Dread Shoudly chita la. Tande, m konnen Dread Shoudly la wi. Tande, Dread Shoudly just di, nèg la bon de, tande, Dread Shoudly just di, ou se patnè m, Leroy e patnè m, m anba live la. M di Leroy pa pale kaka de ou. Li ensiste pou l pale kaka de ou. Si ou gen yon bagay w ap di nèg la, ke ou menm ou just jere l avè l, mwen m pap met bouch nan bagay, Shoudly chita la. Ban m di yon bagay. E pa fake. Li fèk vin la. Li poko gen 5 minit la. Ban m di de bagay. Ban m di de bagay. Ban m di de bagay. Topson, ban m di de bagay. D'une manière générale. Men Shoudly la. Dread Shoudly. M pa abite sou katye sa non mwen menm. Bagay mwen ap sòti nan semèn nan Tony Mix video m met granmoun sou ou Fredly. Leroy e pa m, Topson e pa m. Kaka voye, kaka voye, met respè sou non m. Ebyen ok cheri doudou. Tande, e Topson, M ap di 2 bagay, nan ba live la la nou gen plis de 3000 konbyen moun k ap gade nou la, donk se pa yn mens afè, se yon bagay ki gwo. E gon pakèt bagay ke nou ka pwofite voye nan live sa, gon pakèt mesaj ke nou ka pwofite voye la, moun fanatik mizik, fanatik etchèmay, fanatik konpa, fanatik rap. 3141 moun, Dèfwa, 147, anpil nan ala nèg yo gen moun dèyè yo papa. Atis nou yo, lè pa egzanp ou fè on kritik, atis la panse ke ou fè l nan ide pou tiye l, ou fè l nan ide pou detwi l. Li pa sa. Majorite, tande wi, ou t ap pale, tande wi, majorite atis ayisyen ta toujou vle pou w ap bay, pou w ap bat bravo, menm lè l pa merite bravo a. Majorite atis ayisyen konsa. Si ou pa pale byen de ayisyen an, le fèt ke w pa bat bravo pou ayisyen an, ou egri de li, oubyen ou rayi l, oubyen li di w ou te, li te fè sa pou ou, oubyen li di w visye oubyen nenpòt bagay. Majorite ayisyen, depi ou pa di wi ou bat bravo pou li, li gentan swa ou egri de li, oubyen ou pa vle wè l, oubyen ou pa renmen l, Non, li pa sa mesye. Nou sipoze chanje sa. Sistèm lan se ay nou nou sèl ti biznis ki poko sot la rive la, animatè, mizisyen, chantè, nou tout n ap kwaze la. Non festival, w ap kwaze avèk Lewa, epi ou pral bay Lewa. A, Topson poze non, Topson. Poze Topson, poze. Brother, poze. Moun k ap di voye Fredly ale a, Bondye fè pa nan live nou m ye. M nan live zanmi m. Ok, m nan live. M konnen e sa n ap, e sa n bezwen. Chofe dife, gade, wi, e sa n bezwen. M nan live zanmi m. M prale lè m vle ale. Bon, Topson pa ka voye m ale nan live la. Bon, e mwen k ka voye Topson ale, m fèmen live la epi m kontinye l. Ok, Dieu merci e pa nan live pa nou. Mesye, nou gon ti kal biznis. Mesye, an nou pwofite de peryòd sa yo pou nou voye yon bagay ki pozitif. Ok, mwen menm m wè l fè pe, Topson, m wè l fè pe, mwen te hang out avèk Topson, talè a m tankou ap pale bay sosis, te manje pen. Mesye. M ap pale tout nèt, menm yon sirèt m ap pale. Non, Topson, mesye, ann moute nivo a, mesye. Mesye. M ap pale menm yon sirèt, brother. Non, monchè, li pa fè sans. Bon, nèg la, bon, nou t ap hangout ansanm, bwè ansanm. Mwen pa pou gen, tande. M pa bwè, m pa fimen mwen menm. Ban m di w pawòl. Tande, nou t ap, Topson, nou t ap bwè ansanm. Pou yon moun gen respè devan kras se benyen pou benyen, brother. E konsa pwovèb la di. Pou gen respè devan kras ou benyen. Donk, ban m di w yon pawòl, brother. Lewa pa zanmi m jan ou zanmi m nan. M pa konnen w lontan non. Men, zanmi an se pa gen 10 an, 15 an ki fè zanmi. Ou ka zanmi yon nèg jodi a lè ou. Gon kalite, gon kalite mwen wè lakay ou, gon sajès mwen wè lakay ou, nou just konekte. Ou pap janm gon bagay nan men w la ki ka di Topson te rele w yon lè l di w bòykote tèl atis, Topson te rele w. M pa janm fè anyen negatif ansanm avè w ni di w pou fè yon bagay negatif just paske w zanmi m. M pa janm fè sa. E dayè ou wè m se yon nèg ki pa tizè bagay fè m. Tout sa m ap fè m travay. Shoodly e patnè m li ye menn. Leroy se zanmi Shoodly, li se zanmi w. Nan mwen menm nan vire avèk Shoodly Leroy la tou dèfwa Leroy vire ansanm avè nou. Leroy konn kòman m fonksyone. M pa milyonè nan rap kreyòl. Lè m gen ti kòb mwen nan pòch mwen, m fè, m jwi lavi m ansanm avè l. M achte ti tenis, m achte ti afè, m jwi lavi m. Si yon animatè panse w pral vini, w pral leve ti Jezi, e paske w tande ti Jezi sesi, ti Jezi sela, ou deja chire bwòdè. Bon, lè Leroy ap vire ansanm avè nou oubyen whatever, kit li moute machin Jòj oubyen li moute machin mwen, m pa konn mande w kòb gaz. Lè w ap vire ansanm avè nou, n ap achte drink, m pa konn di w peye pou mwen. Se ou menm ki di m peye pou ou. M rive nan, m rive nan El Rancho, ou ban m yon bil 115 dola, m pa t la, ou fin bwè kon gwòg ou, ou di m de Topson, m gon bil 115 dola la wi, degaje w peye sa, bagay afè mouye, tu peux mettre nòmal, nòmal, nòmal. M ba w respè a. M pa yon pussy man. M pa yon pussy man. M se yon nèg ki nan lari k ap, m se yon nèg ki fè kòb mwen nan street. Kounye a m ka fè ti biznis mwen bagay, m nòmal, but m se nèg ki met grenn nan mounda m fè kòb mwen nan street. Èske w konprann sa m vle di w la menm? So, si lè m, si m, si, si gen respè m ba ou, m pa ba ou l paske m konn al di w al pale byen de mwen, m pa ba ou l paske w konn al pwomote mizik mwen, lè w pa konn poste afè m, m pa ba ou l pou sa. M ba ou l paske w se zanmi patnè m. Tande, m ba ou l paske w se zanmi, m ba ou l paske w se zanmi patnè m. Ou konprann sa m vle di w la? So, men lè w nan live, Menm si w ta tande yon moun pale yon kaka de Topson, e ou k pou ta di yo, m pa di w defann mwen non, e pou di a yo brother, Topson pa jan w panse a tèl bagay. Men brother, nan chache like avèk views, nan kreye fè buzz brother, ou pa ka moutre w di nenpòt pawòl de Topson non brother. Ou pa konprann, ou pa ka moutre w di, tande, ou pa ka moutre w di nenpòt pawòl de Topson. Pase lè Leroy mande m, si Leroy mande m yon dola m ba l 2, lè l mande m 50 dola m ba l 100. Premye fwa m wè w, Topson. Nou pa zanmi konsa. Premye fwa mwen wè w nan live sou Instagram, premye fwa mwen wè w nan live sou Instagram, se Leroy ki live ansanm avè w, epi m di Leroy, e misye k Topson nan? Leroy di m wi, nèg New York parèy li, Topson. Se Leroy ki live ansanm avè w epi m vin konnen plis bagay de ou menm e pa filyè Dieu True. Mesye, bon, Dieu Shoodly se zanmi m, m se zanmi w, ou se zanmi Shoodly, Shoodly se bon patnè Lewa, boul grenn Lewa. Yo son sèk nou ye wi menn. Brother son sèk nou ye. Gen bagay pa respè, tande, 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 Topson. Topson, gen bagay pa respè, Topson. Gen bagay pa respè w gen pou mwen, Oubyen pa respè w gen pou Shoodly, pa respè Lewa gen pou mwen, pa respè Lewa gen pou Shoodly. Bon Shoodly moute anba live Lewa, Shoodly moute anba live Lewa, li ekri, li wè e dread Shoodly, li konn paj dread Shoodly, li ekri l di yo Lewa, met respè sou non Topson. Epi Lewa pale kaka stil, ebyen Lewa pa gen respè pou dread Shoodly li menm. Lewa pa gen respè pou dread Shoodly. Si dread, dread Shoodly pa konn nan sousou a nèg non. Si dread Shoodly e e e e diw, brother wap mal pale, se paske l konnen sa wap di a wap pale kaka. E l konnen kaka w ap pale a pa fè sans. Judge li pa konn al di Leroy al pale byen de Topson. Men si w ap pale mal tou, fò l di w met respè sou non Topson. Pase Judge li konn kijan m fonksyone. Wè mwen menm Fredly baz. Wè mwen menm, pandan m ap fè rap biznis lan, m fè lari. E gang, e gang mizik mwen fè. M toujou gen zam mwen sou mwen. Si yon nèg vle m vire game nan nan menm m ka vire l. E Leroy te mèt t ap di l gen sesi, l gen solèy, gen bout, e bullshit. Wè Leroy k ap di l nèg New York la, m ka kòmanse fè Leroy check in lè l vin New York. I swear to God. I swear to God. Tout Haitian mafia nèt ki gen New York ye avèm yo ye. But Leroy, game nan pa gen kòb ladan. Se ti like a views wap chèche, relax. Gen de limyè wouj pa boule yo Leroy. Leroy pa boule yo. Gen limyè wouj pa boule yo Leroy. W ap manje manje m, w ap bwè, w ap bwè drink mwen, w ap pran woulib nan machin mwen, epi kounye a w ap pale kaka nan live man. W ap fè kaka man. E ba ou fè lè, si m te yon nèg ki trèt, ou te wè ak ou tounen New York la ankò, epi lè m fout ou yon woulib, epi m fin mete w pi ba, epi pandan m mete w pi ba, epi, epi, epi m tounen m met kagoul mwen nan figi m, epi m fè yon mechanste man. M pa bezwen, m pa bezwen bullshit sa yo man. Lè ou pa konnen m man, ou pa konn ki vi m fè brother. Ou just wè Topson, patnè Chudley, l ap rape, l ap this and that. Ou pa konnen m man. Mesye, wè, Miami bon anba live la, mesye, mwen menm, mwen menm banm di w byen, banm di w byen, brother, e, tout moun la nèt konnen, tande. Li ka moulen yo, li ka pase yo anba pye, li ka tout moun la nèt. Ti Jezi Lewa. Banm, banm, pèmèt mwen, Chudley, e, Fredly Jean Baptiste, pèmèt mwen rebay misye yon kout langyèt manman w ankò. Ko langyèt manman w Lewa, ou pa ka fè Ti Jezi yon mèrd! Ni nan media, ni okenn kote, ni nan bullshit. Ok Leroy? Kalmate. Topson, kalmate. Ok brother. E jan Miami Boy di a misye, biznis lan se yon ti kal biznis li ye, youn bezwen lòt. On ti kal biznis pou nèg ki ladan yo 100 pousan, mwen m pa ladan l 100 pousan brother. 50 pousan ou bezwen animatè a, animatè a bezwen w. Mesye, nou pa dwe, epi, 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 bon, kòm petèt pa gon deal ke w te gen ansanm avèk, paske mwen, kòmsi dèfwa, si animatè a, atis la peye l pou pwomosyon, epi aprè, nou trete animatè a de visye, pa egzanp, tankou m konn ap swiv de seri de bagay konsa. Tankou si m te gon deal ansanm avè w, w ap tande, si m te gon deal ansanm avè w, ou peye m talè, talè, tande, Tande, tande. Si m te gon deal ansanm avè w, brother, ou peye m pou yon travay ke mwen fè pou ou. Donk se give to give. Paske jeneralman mwen tankou nan biznis lan, pou pwomosyon peye nan tout peyi. Kòmsi m gen enpresyon dèfwa moun yo panse ke kòmsi pa egzanp, animatè a, lè w vini, sa fèt nan tout peyi. Rihanna pou Rihanna, gen mizik ke l genyen, l peye pou yo bouste l. E dèfwa m wè se sa, faktè sa ke nou janm pa eseye konprann nan, se kòmsi ke animatè a, l ap jwe mizik ou chak jou, pale de mizik ou, l ap fè pwomosyon pou ou, epi lè w peye l, epi demen si Dye ve, si pa egzanp gon bagay ki fèt epi li di a m panse misye te ka fè l konsa, epi moun nan moute, a bon m te peye w tèl lè pou tèl bagay, men w te peye m pou yon travay ke m te fè pou ou. Ok. Fredly.